Bonjou, bonswa, se zanmi pa w, AJK Tech TV. E mwen swete ke nan non Bondye ki gen tout pouvwa ou anfòm. Si w apèn rive sou chanèl sa, n ap mande pou bay videyo sa yon like. Si w potko fè pati chanèl la, n ap tou di w abòne avèk chanèl la, yon fason zanmi, w ap kapab rete konekte avèk chanèl sa ki se chanèl AJK Tech e TV zanmi m. Jan w ap swiv lan la zanmi pa m, grenn bagay w ap fè pou nou la, se bay videyo sa yon like. E lè w like videyo w ap moutre nou travay k ap fèt lan la ke w renmen l anpil. E lè w mete yon grenn like tou, ou p ap regrèt sa zanmi m. Yè swa, nan tiraj New York e Florida, nan New York yo te bay 0 12 37 77, nou pa t bay anyen nan New York. E nan Florida yo te bay 893 34 77, e nou pa ta rive bay anyen tou nan Florida. Dakò? Men jodi a la, nou frape avèk yon nouvo metòd, e nou pral wè kisa nouvo metòd la pral ba nou. E pwent boul ki pwobab pou jodi a la, se pwent 0 oubyen pwent 8. Bòlèt lan kapab tire jodi a la an pwent 0 oubyen an pwent 8, zanmi m. Nou pral fin ekri boul ki pwobab yo la, aprè pou n ekri boul peze yo. E premye boul nou jwenn ki pwobab, selon metòd nou la, nou jwenn premye boul sa la ki se 29. E nou, aprè 29, e nou jwenn boul sa ki pwobab selon metòd nou, ki se 30. E aprè 30, nou jwenn boul sa ki pwobab selon metòd nou, ki se 98. E aprè 98, nou jwenn 53. Aprè 53, nou jwenn boul sa ki pwobab ki se 47. E aprè 47, nou jwenn boul sa ki pwobab ki se 24. E aprè 24, nou jwenn 46. E aprè 46, nou jwenn boul sa ki pwobab ki se 13. E aprè 13, nou jwenn boul sa la ki se 96. E aprè 96, nou jwenn 47 ki pwobab nan metòd nou. E aprè 47, nou jwenn 86. E aprè 86, nou jwenn 10. E zanmi fanmi m yo, boul sa yo la, se boul sa yo nou jwenn ki pwobab, e selon metòd nou la. Dakò, se yo menm. Kounye a la, nan espas sa la, nou pral ekri boul pou peze yo, paske se nan espas sa, e nou pral al, e se nan espas sa, nou pral al ekri boul peze yo, se sa k fè la n ap ekri boul peze. Dakò? E nou ekri boul peze. Ok. Avan nou ekri boul peze yo, gen yon lis trè enpòtan la ki nou pral pase sou li. Gen yon lis trè enpòtan. N ap gade la, nan ranje sa yè swa, yè swa yo te bay 77 ki egal 79, 08, 47, 57. N ap gade la, nou gen 47, nou pa ka gen 47 de fwa. Nan plas 47 sa la, se 97 k ap la. Ok, sa se 79 97 ke nou jwenn dèyè. E, non, sa se 97 79 ke nou jwenn dèyè 77. E dèyè 77 ankò la, nou jwenn 47. Dakò? E kounye a la, n ap gade la, pa t gen ki te bay la, pa t gen ki te bay. E n ap gade la, yè swa yo te bay 93 39 ki egal 09 37. E nou pa t jwenn yonn nan metòd nou. E n ap gade la, nou pa t gen. E n N ap desann. Yo te bay 12, 21 ki egal 0, 2, 20, nou pa t genyen. Yo te bay 43, 34 ki egal 32, nou pa t genyen. N ap desann la. Yo te bay 34 ki egal 72, 29, 80. Omwen dèyè 34. Ok. 29 repete dèyè 34. E kounye a nou prale nan lis konparèl oubyen ekivalan. Nou prale nan lis konparèl oubyen ekivalan. Yo te ba nou, yè swa la, yo te ba nou 12. 12 premye lo nan New York. 12 mache a 17, 67, 62. Nou pa t jwenn yonn nan metòd nou. Nou prale dèyè 37. 37 gen 32 ki mache avè l 87, 82. Nou pa t jwenn yonn nan metòd nou. E 77, 77 gen 27, 72, 22. Sèlman 22 a nou te jwenn nan metòd nou. Nou prale dèyè 93. 93 gen 98, 48, 43. Nou gen 98 la la, wi la. Nou prale dèyè 34. 34 gen 39, 89, 84. Nou te gentan fè chwa 89, 98. Nou prale dèyè 77, nou te gentan gade pou 77. Kounye a nou pral al fè chwa boul pou peze yo. Premye boul, n ap peze sou premye boul sa ki se 29. Paske 93 mache a 29, e 34 mache avè l, e dat di jou ki se 30 mache avèk 29. E n ap peze sou premye boul sa la ki se 29. E apre 29, boul n ap peze sou li. E n ap peze sou grenn boul sa la ki se 53. Paske yo bay 34 ki mache avèk 53. E n ap peze sou 53. E dat di jou a ki se 30 tou, mache avèk 53. E apre 53 boul n ap peze sou li, n ap peze fò sou grenn boul sa la ki se 24. Paske 24 mwen jwenn li 2 fwa nan metòd mwen, n ap peze sou 24. Ok, e apre 24, e boul n ap peze sou li, n ap peze sou 98, paske 93 mache a 98, 34 mache a 98. Pou rezon sa la, n ap peze sou 98. E apre 98, e boul n ap peze sou li pou mwen la, n ap peze sou grenn boul sa a ki se, e n ap peze sou grenn boul sa a la ki se, e n ap peze sou 46. Paske dat di jou a ki se 30 la, mache a 46. E nou jwenn 46 4 fwa nan metòd nou. Rezon sa la, pou rezon sa ki koz n ap peze sou 46. E apre 46, dènye boul n ap peze sou li pou mwen, n ap peze sou 96, paske mwen yo bay 12 la k mache avè l, n ap peze sou li. E boul sa yo la, se yo menm n ap peze pou mwen. Ok. E si gen yon grenn boul n ap kore, n ap kore 30 paske m jwenn li 4 fwa nan metòd mwen tou. N ap kore sou 30. M gen 2 boul la ke m jwenn 4 fwa. 24 m jwenn li 2 fwa. Tankou 30. 30 se yon boul m jwenn 4 fwa nan metòd mwen. 46. 46 la tou m jwenn li 4 fwa. 24 sa la, m jwenn li 2 fwa. M pa konn pou ki rezon. ni 04, e ni 46. Dakò? Men, sa nou pral fè la, nou pral chwazi boul pou plis peze. Premye grenn boul w ap plis peze, n ap plis peze sou 46. Non, n ap plis peze sou sa. Nou pral chwazi 4 boul pou plis peze. E, n ap peze sou 53, 98, 46. Men n ap chwazi yon grenn boul pou plis peze. N ap plis peze sou 46. Ok. E 4 boul sa yo se yo menm ki pi pwisan, men sa li menm li 2 fwa pli pi pwisan. Dakò? E nou chwazi yon grenn. Paske m jwenn li 4 fwa nan metòd mwen. M jwenn sa 4 fwa, m jwenn sa 2 fwa. Ok, men nou chwazi yon grenn ki pi pwisan. E kounye a nou prale la pou, e nou prale la pou loto 3 chif yo. E metòd la fè nou konnen la, pwent loto 3 chif la. Metòd la fè nou konnen, pwent loto 3 chif lan ka bay an pwent 1 oubyen an pwent 2. N ap fè 200, n ap pran 1 an pito. Nou pa fè la 2. N ap fè 129. N ap fè 198. E n ap fè 146. E n ap fè 153. Dakò? E n ap gade. E se konsa la nou kanpe an loto 3 chif. Kounye a nou prale pou maryaj. Premye maryaj n ap fè, n ap fè 29 24. Dezyèm maryaj n ap fè 98 53. Pa 53. E answit la zanmi m, e n ap fè, e answit la zanmi m n ap fè, e, ban mwen, n ap fè 46, ban m gade, 46 mache a 96, n ap fè 46 96. 46 pa 96. E answit la, zanmi m, n ap fè 30 53, paske 30 mache a 53. Nou prale pou loto 4. Loto 4, n ap fè 98 29 pou loto 4. 98 29. E answit, n ap fè 96 30. E answit la, n ap fè 30 46. E answit, n ap fè 24 98. Ok. E maryaj ki pi pwisan yo se sa. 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 Nan loto 4 nou gen sa. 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 Dakò, se konsa nou kanpe an maryaj. Loto 4, loto 3 chif pou tiraj jodi a la, ki pral fèt nan 2 zè 30 ak 1 è 30. Nan espas sa la, e la nou pral bay boul pè. Moun k ap jwe boul pè, Boul pè nou genyen, nou gen 33. Nou gen 22. E nou gen 11. Nou konnen 22 ap cho anpil pou jodi a. Paske ekivalan 77 se 22. 22 ap cho. Men nèg yo ap tire bòlèt la nan yon sans magouyè. Yo ka santi 22 a twò cho. Yo ka fè l fè twazyèm lo oubyen yo fè l pa monte. Men pou rezon sa n ap kore 22. Men 33 a bèl anpil paske nou konnen yo bay 93. Ok. E pa bliye mete yon like. E n ap tande talè konsa pou rezilta Florida ak New York. E n ap tann tout moun an foul. Depi l deja fè 1 è 15, n ap deja lanse live pou rezilta Florida. N ap tann tout moun an foul. 1 è 15, monte sou YouTube la chèche live AJK Tech. E n ap tann tout moun an foul. Pa bliye like, pataje, abòne. N ap tande talè konsa. Baw.